Wi, wi, se 2 mesye, men 2 mesye sa yo, yo anndan menm sant de detansyon, yo rankontre nan lakou rekreyasyon. Lè nou di lakou rekreyasyon, nou ka konprann lè yo ba yo pèmisyon pou yo soti, pou sètènman pou ke prizonye yo andedan sant de detansyon sa yo kapab sikile, toujou andedan perimèt sant de detansyon, toujou an detansyon fò nou di, yo sikile e yo rankontre, yo pale, e nou ka di tou ke mesye Pierre Reginald Boulos trè souvan fè dè vizit chez son médecin, l al wè medsen zye li. Sa nou ka di ke 2 ka yo petèt, si yo petèt parèy, yo parèt idantik, men gen petèt dè petit diferans ladan yo, senpleman paske nou, enfòmasyon ke nou jwenn, evidaman sous nou yo fè nou konnen ke mesye yo pa abiye menm jan. Pierre Reginald Boulos, sèt fwa si, li an teni oranj e Dimitri Vorbe rete an teni wouj. Qu'est-ce que ça veut dire? Èske li gen yon sinifikasyon? N ap gen pou nou wè sa ansanm avèk ou dimanch pwochen nan emisyon espesyal sa ke nou pwopoze pou nou pale plis de ka sa yo. E toujou enkarsere, toujou nan menm sant de detansyon ki nan Krome, nan Miami. Evidaman, gen lòt detay ke nou vle kanmenm verifye yo anvan n pataje ansanm avèk ou sou ka Pierre Reginald Boulos e Dimitri Vorbe. Vwala. Donk, pou avanse, gen yon ti detay ki ekstrèmeman enpòtan. Nan sant detansyon imigrasyon tankou Krome, jounalis Valerio eksplike ke Boulos gen rad oranj sou li, e tandiske Dimitri Vorbe genyen yon koulè rad wouj sou li. Donk, chak koulè rad sa yo, yo vle di yon bagay, medam, matmwazèl e mesye. Ebyen, lè yo mete yo konsa, sa sèvi pou kapab idantifye nivo risk oswa estati moun nan. Lè ke gon prizonye ki mete rad wouj, Souvan, nan movie yo lè n konn ap gade, nou konn wè gon seri de prizonye k ansanm a ti rad jòn, men gon kantite ki ansanm avèk ti rad wouj. E sa ki ansanm avèk ti rad wouj yo, lè yo ap pase, yo pral nan rekreyasyon, oubyen yo pral nan jijman, gon fason sekirite a pi tight. Gon jan ou konn wè lè yo pral benyen, gon espas yo fè espesyal pou yo, yo gon jan yo ap pase ansanm avè yo, gen plis ebyen sòlda ki la k ap kontwole moun sa. M pa konn si w konprann, se 24 sou 24, yo pa kite l san yo pa gon je sou li. Ebyen, lè n al fouye zo nan kalalou, n al fè rechèch pou n konnen, lè yo mete rad oranj E lè lòt la mete rad wouj, kisa sa vle di? Raple w, se Dimitri Vorbe ki mete rad wouj la. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, lè ke yon prizonye mete rad wouj, sa vle di, moun sa klase kòm high risk. Ebyen, s on moun ki danjere. Sa vle di Dimitri Vorbe pi danjere pase Boulos? Woy!